men fò nou fè l avèk anpil pridans. N ap antre nan enfòmasyon k ap domine aktyalite a. Nou sonje sa gen anviwon 15 jou ke Luis Abinader pran desizyon kote li bay imigrasyon lòd pa kite Ayisyen rantre nan peyi Sendomeng avèk kanè ki fini yo, kanè ki espire yo, kèlkeswa kanè ke w genyen, li te mèt ansyen an, li te mèt sa ke y ap bay kounye a, depi l te deja fini deja, depi li echu, ebyen yo p ap kite w vwayaje. Sa se dènye desizyon ke Luis Abinader pran, sa genyen 2 semèn de sela ke l pran desizyon sa, e mwen menm yè mwen te rantre an kontak ansanm avèk yon zanmi ki rantre 2 fwa nan yon semèn nan peyi Sendomeng, mwen mande l kòman l wè sa nan fwontyè a, èske li wè imigrasyon ap aplike desizyon, li di m wi, yo pa asepte Ayisyen rantre avèk kanè. Depi kanè a te deja echu, nou konnen yo te konn pèmèt Ayisyen rantre ansanm avè l, lè yo depòte w, depi w bay 20 dola, yo kite w rantre avèk kanè a, ebyen kounye a, Abinader bay lòd, pa gen bagay konsa. E malgre gen anpil Ayisyen, moun yo depoze papye yo, gen moun ki gen 2 zan, 1 an edmi, 1 an, yo pa janm bay repons, yo pa janm di anyen, epi men kounye a yo di w, pa kite yo rantre, nou deja konnen politik Abinader la. Ebyen genyen gwoup chofè nan Wanament, ebyen yo di Abinader bagay la p ap rete konsa non papa. Kesyon pou vin di pou Ayisyen yo deja gen kanè nan men yo pou pran desizyon ke yo p ap rantre, pa gen bagay konsa. Nou menm nou gen fwontyè a la, depi w pa dakò pou Ayisyen yo rantre, ou pa dakò tounen sou desizyon w nan, n ap fèmen fwontyè a ba ou. Ebyen moun, m konnen gen moun Ayisyen pa janm kwè, nou menm nou pa vin fè bòz isi, ou mèt ale nan jounal dominiken, Telenoticia, ou mèt ale nan Telenoticia, Telemicro, w ap jwenn nouvèl sa. Ban m li pou nou. Camioneros haitiano amenaza con cerrar la frontera tras impedimento de entrar al país. Chofè ayisyen menase pou yo kapab fèmen fwontyè a akoz yo pa dakò ayisyen ki gen ti kanè yo rantre nan peyi a. Ban m li pou nou pi ba. Luego de la medida que ha implementado la Dirección General de Migración de impedir la entrada al país de haitianos que tienen carnet de permiso temporal de trabajo vencido, un grupo de camioneros de la comunidad de Juana Méndez amenazó con cerrar la frontera si las autoridades no les dan facilidades para renovar el permiso. Aprè mezi ke Direksyon Jeneral Imigrasyon te pran pou pa kite Ayisyen rantre nan Repiblik Dominikèn avèk kanè de pèmi de travay tanporè a ki fini an, yon gwoup chofè nan kominote Wanament menase pou yo kapab fèmen fwontyè a si otorite nan peyi Sendomeng yo pa fasilite Ayisyen yo kapab renouvle kanè a. Depi otorite yo pa ede, m pral pèmèt, m pral di nou pi devan kòman yo pral di sa, paske nou konnen gen Ayisyen tout kote nan peyi Sendomeng, gen moun ki andeyò, gen moun ki nan kapital, e ou gen moun ki andeyò gen obligasyon pou kapab renouvle l, fò ale nan kapital la. Ebyen, pi devan nou pral tande kisa chofè yo di. Durante una rueda de prensa, enbién, los extranjeros pidieron a Migración habilitar oficina en la localidad de Mao, Valverde, Dajabón, tout kote. Yo di pandan yon konferans pou laprès, etranje yo mande a imigrasyon pou l kapab mete biwo nan lokalite Mao, Valverde, Dajabón, tout kote andeyò ki gen Ayisyen ki gen kanè yo, pou yo mete biwo la pou kapab pèmèt Ayisyen yo renouvle kanè yo. Ya que actualmente no pueden viajar, paske aktyèlman la, Ayisyen yo pa kapab ale jis a Santo Domingo, vin nan kapital peyi Sen Domeng lan, pou yo kapab kontinye ansanm avèk pwosesis pou yo kapab renouvle kanè a. Ban m kontinye pou nou. Ante la situación, devan sitiyasyon sa a, el extranjero Freddy de Jesús Mencotineo, Devan sitiyasyon sa a, etranje Freddy de Jesus Moncotineo, li menase pou kapab fèmen fwontyè a nan jou k ap vini. Yo poko bay ki jou y ap fèmen l non. Li poko fèmen mezanmi, yo poko bay jou ke yo pral fèmen an. Yo di yo pral fèmen l yon fason definitif. Jiskaske otorite yo bay fasilite pou Ayisyen yo kapab renouvle kanè a. Ban m kontinye pou nou. De igual forma, el camionero Sony Louis, chofè sa ki rele Sony Louis, li mande a prezidan Abinader. De igual forma, el camionero Sony Luz pidió al presidente Luis Abinader escuchar su reclamo para que sean habilitadas oficinas en la región norte, ya que los servicios de transporte público de la línea noroeste rechazan montar a los extranjeros con el carnet vencido. Chofè sa, Sony Louis, li mande a prezidan Luis Abinader pou l kapab tande reklam yo. Ki reklam li ye? Mete biwo pou Ayisyen nan tout zòn yo pou Ayisyen yo kapab renouvle kanè a. Mete biwo tout kote nan rejyon nò, nan rejyon sid, sidès, nòwès, tout kote. Mete biwo paske sèvis de transpò piblik yo, sa ke nou rele gwagwa, bis yo, ebyen, yo pa vle monte Ayisyen, yo pa vle monte etranje ki gen kanè a fini, yo pa vle monte yo. Sitwasyon ke les impide, sitwasyon sa, li fè ke Ayisyen yo pa kapab vwayaje vin nan kapital la, vin kenn kote pou kapab fè anyen. Sa se desizyon chofè nan Wanament pran kote yo di nan jou k pral vini la, si otorite yo pa tande kri yo, si otorite yo pa tande reklam yo, yon fason definitif, y ap fèmen fwontyè a. Nou konnen moun yo gen kanè yo, yo gon kanè legal nan men yo, sèl sa pou otorite yo fè, se renouvle l, yo refize renouvle kanè a, kounye a yo di w yo pa asepte pou w kapab vwayaje ansanm avèk li, ebyen nèg yo di sera seta, depi otorite yo, depi Abinader pa tande kri yo, ebyen y ap pase a laksyon, y ap fèmen fwontyè a, ebyen sou Dominiken yo. Se te yon imans e reyèl plezi pou m te kapab ansanm ak nou, pou nou te kapab e pote pou ou edisyon nouvèl sa. Rete konekte, n ap retounen pou n kapab kontinye enfòme w.